panse avè l. Non m pap ka ansanm avè l. E kounye a m sot di m Gade yon bagay Jezi. Nan ki pran la? Se serye wi, m ap li domine m. Ou kwè m ap ka di mari m yon bagay konsa? Kòman m ap fè di mari m yon bagay konsa? Hey! Antouka, m ap panse pou m wè. Kite m ale, panse, panse sa kòmanse twò boulvèse m, m prefere ke m ale. Kèt menn! Bagay sa, se pou bagay m ka kite konsa menm. Fò m pran pye mòn pou Zobrino. Fò m pran pye mòn, paske si m pa chache kote yon divinò ye, e pou m pase aksyon sa sou Zobrino, Zobrino p ap janm konvèti. E s on dènye moun li pran kòb li, li p ap janm pran lajan yon lòt moun ankò. Fò l konn ki nèg ki rele Women an. Sa Zobrino fè a, li sove l kite kay mwen, ti blan fè l sove. Zobrino, m te rekonèt ou, ou te zanmi m, ou pa zanmi m ankò. Fò m pran pye mòn pou m al lakay Divinò pou m fè sa m ap fè a. Mwen Women. Konnen di m pa sot nan lakou granmoun, m pa sot nan lakou plètil. Fò m pa jere sa. Si m pa pastè, m katolik. Valiz, an avan! Divinò a, fò m konn sa k gen nan divinò a, epi fò m konnen wout pye mòn nan, fò m moute. Mwen Women. M pa manje Zobrino pou kòb mwen an li pran la, yo pa rele m Women ankò. Ey, e men nou menm nan sa toujou. Gade, lakay divinò byen konn. Fò m pran pye mòn pou nou kanmenm. Bon, degaje w baz. Dayè mwen menm depi m konnen m pa antò. Se Sobrino ki te abitye konn manje nan menm veso avè w, se li menm petèt, men malgre sa mwen menm m pa doute de Sobrino non. Men tout sa w ap di yo se radòt. Dayè m toujou di sa nan lavi pè sa n fè. Enben oke. Depi n pa fè anyen nou pa ka Kanpe la, ou pa bezwen kouri, pa kouri. Kanpe la. Se ou k t ap bay Sobrino konsèy pou sot lakay mwen, enben kounya la m ap pran pye mòn, m pral lakay Divino, m ap manje nou tout pou lajan. Enben nou konn sa wi malfektè wi. M mèt te malfektè men pou lajan m nan m ap manje nou. Pa gen pwoblèm. Mesye, kote misye di l al ka bòkò sa la? M ap pran pou Sobrino se vre men m gen ti dout wi paske depi misye al ka bòkò la m pa ta vle pèdi Sobrino non. Poukwa Sobrino ta pran kòb sa pou misye? Antouka, li menm sèlman k konnen m pran pou li se vre men la a bagay la rive twò lwen depi bagay la rive nan bòkò gen lanmò. Gen lanmò m pa konn si se Sobrino men moun ki pran kòb sa. Paske nèg sa e malfektè li ye depi wèl di lal nan mòn la ka bòkòl prale pou nèg la wi antouka depi m pat manje nan kòb la m pa bezwen konn anyen. Monchè, ou sonje ki jan w di m pale ansanm avè m lan. Bon, m santi ke kè m vrèman bat fò pou ou epi m vin ap panse a ou, m deside pou m sonje w jodi a. Men sa k fè ou di mwen la kounya la? Gon lòt bagay ki chanje nan ou menm? Pa gen okenn bagay ki chanje, sèl sa ke m vin ap panse nan tout sa w ap di m yo. W ap fè m soufri cheri, jodi a ou fè kè m kontan. Oh! Lè w ap di ou deside mwen la, fò w ta demontre m si se yon bagay ak tout kè w vin ban mwen. Sinon, dayè si gen yon pwoblèm pasyonèl. Ah, misye, monchè, m ap pran plezi m. Ah, sa, monchè. Gen 3 mwa, gen 3 mwa. Ou sèrye, wi? Wa, nou la, wa, wa. Ah, monchè, pa pran lanmò. Ah, monchè, ou mete twòp bagay jakèt sou mwen. Sa k pase? Monchè, vini, monchè, vini. Ou sèrye? Ah, monchè. Eh, ou menm. M ap pran. Monchè, m ap pran. Yo, wi. Sa k gen la, sa? W ap fè la, wi. E sa misye gen? Kesyon pou w fè la? M ta fè yon ti distrè mwen konnen, m ta pale m. Sa k fè m ta. Oh, fouche yon kout pwen. E sa misye gen, mesye? Oh, monchè, wouj. On va faire football la, merde. Poukisa tout bagay sa, oh, oh. Sa misye, m pa. Kòman nou koze? Kote w prale la? Gad jan misye fre. Ah, ou konnen, nèg la met ti fresh, ou konnen. Monchè, nan ti maryaj m prale la. Bon, m ap di sa m te byen bezwen w, papa. Eh, sa k gen, frè? M kwaze avè nèg ou a, wi, papa. Kiyès nèg ye la? Ah, ou konn ki moun, monchè. Nèg ki t ap akize w la, monchè. Wome? Ah, wi, wi, wi. Misye di m kounye a nan mòn li pran. Nèg nan bòkò? Wi. Ah, m pa pè. M pa pè. Wè, Bobo, ou sonje m te di sa devan w. Ok. L ap plede di m vòlè, ou pa kenbe m pran kòb ou. E mwen m konnen ak pwòp tèt mwen m pa konn anyen de kòb. Ou konprann? La a, la, n ap wè jwenn verite a kounye a. Moun ki pran kòb la, l ap konnen l kounye a. Wi, paske misye di l al nan mòn pou nou, bay sa. Bon, m di misye, nou pè sa nou fè. Depi nou konnen nou pa antò, li mèt fè sa l vle. Sa nan bouda misye. Nan bouda misye. Konnen nèg sa yo malfektè yo ye kanmenm. Gade, sa k antò k ap pase, frè m. Prensip, prensip. Ou konprann? Sa k antò. Ou pa antò, ou pa bezwen okipe w. Bon, mwen m pa antò, m pa okipe de sa, ou konprann? M pa okipe de sa. Bon, mwen, olye de sa, m pi kontan paske lè sa, nonm a gen respè kounye a. Wi, la, la, li menm ankò, mwen sonje m te di w sa, li gen pou l vin mande padon. Oh non, fò misye vin mande padon, monchè. L ap vini, l ap vini. Fò l vin mande padon. Hey! Kiyès sa? Women, Women! Mwen kiyès ki Women? M pa konnen non an non. Oh, papa! Bay papa la. Kòman ou ye gason? Mwen se Alexis la wi, papa. Non Alexis pa la non, se mwen ki la. E papa. Kòman ou ye? Bon, nèg pa fin bon papa, nou la kousi kousa. Sa ki mete w deyò? M pa konn si m ka chita papa. Ou ka chita wi gason. Ok, ok papa. Papa, anpil pwoblèm. Ou nan wout lontan. Woy, m ap mache lontan papa. M ap mache lontan. Kanpe la non, pa twò janbe lòt bò, bò isi, pa lòt bò pa pou ou non. Ok papa. Ou mèt kanpe kote w ye. Dakò papa. Ou deyò lontan, ou konn goute. Atansyon! Nèg yo move wi papa. Non, gen bagay wi. Ok papa. Papa, e pa de rele m rele chwal la pou m jwenn li, m pa ka jwenn li non. E gason sa pa konn gen tan non. Atansyon! Mwen k ap rele nou, nou mèt tann mwen. Sanble ou move wi papa. E nèg sa pa konn gen tan prèske. Si se nan telefòn, si w pa konn kay la, ou ka bouke rele w pa jwenn non. Ou tande? Men ou chanje nimewo telefòn papa? M toujou gen menm nimewo nou konnen an. Ki nimewo nimewo a ye? Menm nimewo nou te konnen an se li m gen. Men m ap rele sou. 79 11 91 28. Menm nimewo. E kòd la, ki kòd? 9 w ap met devan li. Ah, plis 5 69 79. Men nou pale bagay serye, nou pa bezwen kontwole telefòn nan, nou gentan fè non nou deja. Ok. E nou pa bezwen pou tèlman nimewo telefòn. Papa, son pwoblèm m genyen. Sa k pase w? Sa k mete w deyò? E m bezwen pou ranje sa pou mwen. Sa k mete w deyò? E yon pwoblèm ki pase m lakay la pou fon m bezwen konnen. Ou bezwen konnen sa k pase w? Wi, sa k pase m epi jan sa ye a pou m fè aksyon. Èske w gen balèn oubyen ak ou mache? Ak yon balèn sèlman m vin ansanm avè l. Ban m sa w mache. Ok papa. M pap gen anyen non papa. Non men ou pap gen anyen non. Make di sa w gen bezwen an nan kè w. M pa bezwen tande sa w Ok papa. Wi, ou konprann? Epi tou, la m ap tann li. Lè l vini, bon mwen m pa menm okipe l menm paske misye fè twòp tenten, m di misye m pa antò, m pa konn de kòb li, li pito pito se mwen pran kòb li. Ou konprann? Apre sa, lè l vin wè se pa mwen ki pran kòb la, la konn sa l ap fè, ou konprann? Monchè mwen menm, sèl bagay m ka di w, paske mwen, depi w wè se nèg ki pran, ki ap pale de bagay pran mòn, konnen gen lanmò. Men sèl bagay m ka di w mwen menm, si ou pa antò, ou pa antò. Ou konprann? La mwen menm se yon bagay m retire kò m ladan l. Ou konprann? M retire kò m paske depi bagay la gen lanmò, la m pa ladan l frè m. Sèlman veye kò w, ou konprann? Monchè, Blan, pa gen pwoblèm. Ou di w retire kò w, bon. Ok, pa gen pwoblèm. Ou te konn ap pran kouran vrèman paske ou konn kiyès m ye. Men mwen m konn tèt mwen. Yo sak pase menm wap voye kou sou mwen konsa menm ou pa menm dim anyen menm poukisa wap voye kou sou mwen konsa paske a manzè la menm ou rekonèt manzè menm. Sa vle di ou pa konn manzè? Mwen menm. Ou pa rekonèt mwen? Mwen rekonèt ou men se zanmim ou ye menm wap voye kou sou mwen la m pa konn sa kap pase menm. Bagay sa m pa vle m pa vle sòt. E ou menm Zèlfèt ou pa rekonèt li? Mwen menm? Kote m rekonèt li? Kibò? Ah e mwen pou mwen diskisyon sa ap fè la? Ah ou pa rekonèt mwen? Kilè m rekonèt ou? Ah antouka si se pou an pou mwen n ap fè diskisyon sa la. Lè m te wè poste a la ou pa t konèt li? Ou te ki kote ou te wè m te poste? Ou pa t poste avè l? Ou te mal wè, ou te mal wè. Wè nou menm, m ap redo sa jounen jodi a. Nou non, lè w ap pale, w ap pale. Non, monchè. Wè misye, se yon nèg ki byen avè m anpil, misye se kè m menn. Ipokrit. Bèl ipokrizi misye, se kè m. Sa k pi gou a, otrefwa m kontre a misye la menn, m ap pale l de madanm, de ti dam nan wi menn. M ap pale l de ti dam nan wi, m moutre l foto l tout se sa wi. Yo, yo, ou pa ka, ou pa ka. Desann mwen sou mwen baz. E kanpe lwen baz. Yo, ou pa ka ban m pou mal jije m konsa menn. Se fanm li ye. Se li ki konn pou ki konnen baz. Si w son bon zan. Trèt misye ye men. E trèt li ye men. Kon si ou ban m tatou baz. Alèz monchè. Ban m tatou. M ap rache w wi. M ap rache w. Li pa t montre w foto li? Bon men se trèt ou ye la. Epi manzè menm di li pa rekonèt mwen. Konnen m rekonèt ou. M pa renmen lè mo sa l di a non. E ou t ap vin frape m tou. Yo te koke l konsa. Ou te wè lè m te koke l la. Fanm ou baz. Kilè? Yo kanpe nan dwòt ou men. Yo. Ki diskisyon n ap fè konsa la? Bon nou pa pran. Monchè sèl bagay veye kò w paske wou menm konn ki kote l sòti sen michèl ou menm konnen se nèg wanament anben nèg sen michèl ou konnen nèg sa yo pa jwe. Pa pè m pa pè m pa sot di w sa moun kantò ale k ap pase. Enben pa gen pwoblèm papa veye kò w papa. Respè wi blan. Ya. Bon pou ti blan di m Romen e nèg sen michèl li ye mwen nèg wanament i konn sa Romen peze i bon i konn sa m peze. Poukisa m pral pè la to? Bon m pa antò. Eh Bon lè w gade l ap a soti nan bouda l ankò e mele. Sa pa pwoblèm si nou fon ti desann pri a papa? Wi ou ka fon ti desann li wi. Ok papa. Men chita trankil non men si w pè ou pa ka mache kay bòkò. Agwomèt la ki mande pa pouvwa deklarasyon ki mande pa sa li di sèman fo sèman fo sèman dè grann fot. Li di pa an aksyon pa an pawòl ki rele jan ki sele zòt pa sèl osèl antre pa di. Wi di la deklarasyon pou Golwa ki mande pa sa li di la de 17 pwen ka dekrete ki sa an san di ki sa sa Michèl Kòt. Li di pa sonnen devan Golwa ki mande pa sa ka vann granmoun kouche timoun pa jwe. Li mande la deklarasyon ki mande pa sa li li di si l antò ba l pase si l pa antò tou ouvè pou li. La deklarasyon se moun ki antò k pase menm si w te rive devan kote moun di a depi w pa antò w p ap pase. Li pou la deklarasyon ki fè gras a mizè vòt pou pitit la. Si l antre lakay la ap w ap tranble gason m sa k pase w? Non m pa gen anyen non m fini m gentan fin di sa m t ap di a. Ou gentan fin sa w di sa w t ap di a? Wi papa. Gade koze bon m poko kòmanse pou ou vle kouri. Non m pa gen anyen non papa m ap tann ou m gentan fini. Ou gentan fini? Wi papa. Ki mande gaz kòman w rele ti gason? Romain. Romain Joseph. Ou rele Romain? Wi papa. Romain ki mande deklarasyon ki mande. Romain ap limen balèn sa jodi a nan lakou bitasyon ki mande nou pa pè chay nou mande la deklarasyon ki pale pa mèt to di chèn. Li anonse di mèt Ravin ki mande pa sa li di la deklarasyon sa ki mande gade li nan total ki wè gras a mizè kot pou li. E si l te bezwen konnen bon li pa konnen nou menm nou bezwen konnen kisa n ap di la kisa nou p ap di li. Se yonn nan mèt yo ki pou vin pale kisa pou l genyen oubyen kisa l pa genyen. Li di la deklarasyon ki pou anonse, li di 7 fwa, li likide goudwon. N ap moute balèn sa sou non Mesye Romen. Mesye Romen! Wi papa. Tande koze, nou travay chè isi a wi. Li mande la deklarasyon ki pou inisye devan mèt la ki mande la deklarasyon 7 pwen 4 degre de diznayasyon total ki pale pa gwo lwa e ki pou mande la deklarasyon ki pou ye gras a mizèrikòd e silans tribinal la moute pa sa e mande deklarasyon. Romen mwen soti ou kite lakay ou poutèt on pèt ou fè. Wi, wi papa. Wi. La deklarasyon ki mande pou 7 pèt. Pèt ki pou fouye atik 2 7 pwen 4 degre de diznayasyon total ki pale pa gwo lwa e deklarasyon total. Ou fè on pèt lajan. Wi papa, fouye la. Li mande la deklarasyon ki mande pou 7 pwen. Delimite gwo lwa, pase pa gwo lwa, li di pou mwen la deklarasyon. Èske l ap pase devan mwen? Men ou bay yon moun pote chay deja wi. Non, moun, moun bay, moun di ki pran l lan, se li ki nan kay avè m papa. Men ou bay yon moun pote chay, men moun ou bay pote chay la se pa nan men l lajan an. Se vre papa. Si w bezwen konnen kot lajan an ye, w ap voye, w ap vini deklarasyon epi w ap vini m ap fè yon espedisyon pou ou pral wè klè kote kòb la ye. Men moun ou panse ki pran kòb la se pa li menm ki pran l. Pa fè peche sou moun san w poko konnen ki kote sa w pa wè, sa w pale sa w wè. Pa pale sa w pa wè, pa fè dout sou mwen. E w ap voye nas ou nan dlo, w ap kenbe pwason kanté nan nas ou. Ou tande sa m di w? Wi, papa. Men moun m wè w vini pou moun m wè w, ou deplase pou li w bay botcha la, men li inosan, tande gason. Men èske w ka fouye ladan l pou w di m ki moun? M pa t janm panse w te yon trèt konsa. Pou apre jodi a, lè w wè m nan lari, pa janm pale avè m. Fè tankou w pa rekonèt mwen. M kite l pou ou. Ou menm manman zèlvèt, ou mèt ret a nèg ou a tande. Manman lavou, manman zengaz, manman bwasèz. Mesye! Gen jan m te di zanmi pou yon fanm. Ou pa konn zanmi bòdè. Fè djòl ou la non men. A pa de kesyon fè djòl menn. Yon trèt ou ye bòdè. Ou sipoze kwè ou trèt ou ye. Ou gen avè m tou wi. Cheri, ala tout nèg gade vini la, tèt chaje. Wè, ou te byen enterese m la. Ou wè m te jan m te fè w fason m te ka pale. M te ka jis tiye nèg yo, toulede nèg yo pa bon, yo te ka ale men m te ka ret pou mwen. M pa t vle ede moto nèg yo te konn la si m te. Ou te vle frape m epi pou zanmi w ap vin di konsa. Aksyon m te vle fè pou nèg yo pa t konprann, ou konprann? Ah, aksyon te vle fè. Ou konprann? E mwen si m te met men nan kòlèt ou? Zafè bon fanm m renmen zafè met nan kòlèt mwen. Ou wè apresa si m te wè m te plis ke wè m te. Antouka lage m. Ou wè m gen de bagay ki pase m la, mari m kite m, on nèg ankò bay vin kite m. 3 moun ki la, nan 2 moun yo kiyès ki ka ba w la? Jan antouka e pandan si w ap akonpanye m, pito akonpanye m pou mesye yo pa jwenn mwen nan wout la pou yo pa bat mwen. Bon bon m pa bon pou yo pa bat ou, ba yo gwo bon kou m ap avè w. Ou wè m poko manje nan kòb la papa? Non ou poko manje nan la gras a mizèrikòd. Ou poko manje nan lajan non men moun ou bay pote chay la, moun ki pran kòb la se yo, yo se 2 zanmi. Moun nan se zanmi moun ki zanmi w nan. Men moun ou panse ki pran kòb la se pa li menm ki pran l. Se lòt zanmi moun nan ki pran kòb la. Li lage chay la sou lòt zanmi an. Sa vle di moun m di k pran kòb la li inosan? Li inosan. E si w bezwen konnen plis detay, w a rele epi w ap vini, m ap fè espedisyon an pou ou nan chodyè 3 pye a, epi y a vin ba w repons, ou menm, 3 tan, ou menm k ap konnen ki kote w ap met zonbi a. Papa m pa gen pwoblèm, se kraze brize m bezwen. Enben pa gen pwoblèm non, w ap bezwen 777 000 pèso isi milye a epi pou m fè espedisyon an pou ou. Ou tande gason m? Pa gen pwoblèm papa. Men w pa. Ok, ki kesyon w te poze ankò? E sa m vle konnen papa, men travay sa èske m ka fè l kounya la oubyen annapre pou m ka fè travay sa? E kote w chita a, senpleman m ap ba w ki materyo w ap bezwen achte, w ap bezwen yon boutèy sanbèf, yon boutèy diven, epi yon kouto. Èske se tchwe w ap tchwe oubyen piki kisa w bezwen fè sa? Touye, touye. Touye w ap touye. W ap ban mwen yon boutèy sanbèf. Ou tande? On kouto nèf. Ou tande? On fèy papye tenbre. Ou tande? On poud tou monte kabann. Epi yon lwil espedisyon, yon lwil lakansyèl. Tande gason. Pa gen pwoblèm papa. Men Epi avèk lwil. Men kòman zòn nan rele papa? Ki nimewo zòn isi a papa? Nimewo zòn sa nou menm nou pa konn tèlman bay nimewo nou non paske nimewo a deja li nan lari deja. Men ou nan Tèmoko 1340 tande. Temouko 1340. Nan men nan ki komin? Nan komin Santiago. Santiago. Estasyon santral. Ah komin estasyon santral. Gras a mizèrikòd. Sa vle di ou konnen e endike yo endike m pa t konn zòn nan. Pa gen pwoblèm pitit gason. M pral make l pou lè m ap vini pou m pa bliye l. Pou pa bliye men w ap m ap tann ou kenpòt lè w bezwen fè espedisyon w a vin avè l. Papa m respekte w paske ou bon anpil. Nou pa gen danje ti gason. E m ap vin fè travay la fò m detwi miche kanmenm. E si w vle nou pa konn fòse moun fè travay. Si w vle. E sa. Pase kote w antre a ou gentan wè ki kote w antre. Ou tande sa m di w pitan? Wi papa. Ok gason. Men kòb leson an konbyen kòb li ankò papa? E 77 000 pèso. Ok papa. Ok gason. An mete alè pou ou tande gason. Ok papa. Men ou gen kòb machin pou tounen lakay ou? Papa m genyen. Ah si w pa te gen kòb machin ki tounen lakay ou m a fè w kado li pou ale. Ah mèsi papa. Ou tande gason? Mèsi papa. Ou bon kote l ye? Nou pa gen pwoblèm. Paske gen moun lè w al lakay yo bay fon leson menm yo pa mande w si w gen nan pòch ou paske yo pran sa w te genyen Non fò nou mande si ou gen si w pa gen nou menm nou gen obliga pou nou ba ou. Ok papa. Ou tande sa mwen di w? Dakò papa. Ah men ok ti gason. Pa gen danje. Temouko 1340, e pa vre papa? Temouko 1340. Epi estasyon santral. Papa mèsi. Gras a mizèrikòd. Ayibobo, ayibobo. Gras a mizèrikòd. Ayibobo. Ou pa bezwen kouri non gason. Ah ok papa. Ou tande? Ok papa. Manman w pa t ap pase yon fòs nan figi w. Wi papa, wi. Kòm ou pral kòmanse, men siye figi w non ti gason. Ok papa. Ou pa bezwen kouri. Hey! Ou pa bezwen kouri non gason. Wi papa, wi. Eh ale koze ala gason fè mesye. Anben pa gen pwoblèm. Gras a mizèrikòd papa. Ayibobo papa. Ok. Wa salye moun yo pou mwen tande. Wi papa. Anben m ap vini ankò wi papa. Anben ok gason. Pa gen pwoblèm papa. Dakò gason. Ok papa. E wa di lòt moun yo pase pou mwen tande. Wi papa. Ok. E ki mande pouvwa pa la deklarasyon. Li di arèt tout golwa, tout moun kouche epi lè m bezwen nou ma leve. Nou tande? Gras a mizèrikòd nan bitasyon an. Gade koze ki gen nan lakou isi. E depi se w ap vòlè afè moun. Antouka, se kochon gra ou ye. Depi w manyen sa k pa pou ou, se kochon gra ou ye. Oh, e pa Sobrino sa? Sa k pase? Sa k gen la baz? Machin sa pou ou? Kilè w achte machin sa menn? Oh, depi aprè lè m te sot lakay ou a, Bondye te, Lamàn te desann pou mwen paske jan ou t ap maltrete m lakay ou, di m se vòlò, m te sesi, m te sela, e m konnen Bondye pa janm bay pèn san sekou. Ou konprann? Yo! Banm di w bagay menn, ou konnen e zanmi m ou ye menn. Monchè, yon erè ka rive kenpòt moun, men e patnè m ou ye menn. Ou pa sonje, ou pa sonje byen de betiz ou di m, de sa w di m. Monchè! Jodi a ou konnen m zanmi w, ya vre? Zobrino, m mande w anpil eskiz. Poukisa w mande m eskiz la? Pou sa k pase m, sa k rive m, pou sa m te panse de ou menm, ke ou s on inosan. Men, ou bliye m te di w sa? Ou ka di m sa. Ou konnen toutotan ou poko ban m kòb mwen an, m p ap santi m alèz, m p ap santi m nan sans mwen, pase w avèti m lan se de vòlè nou ye. Ou wè si mwen leve men m sou ou, m ap fè w abi. Abi kisa? Ou bliye m te di w sa? Ou ka di m sa. Sa ka rive m pa t kwè w, epi m t ap aji a emosyon. Kounye a w sonje sa? Wi! Imajine w, tout lè m te konn ap di w konsa, m pa pran lajan w, m pa konn anyen de kòb ou, ou pa janm tande m. E m sonje ti blan ankò, ti blan te di w sa. Ti blan di yon jou, w ap regrèt wi. Ou te, ou joure jis ou, ti blan di m ou leve goumen avè l, ou vin jwenn avè m, e pa de betiz ou di m. Hein, kounye a w ap di m zanmi w. Pa vre? Monchè! Jodi a m zanmi w. M gen dwa pa wè ti blan ankò paske m wè l lakay mwen la. Sanble w ap fèmen pòt sou mwen Zobrino. Non men, sòti m ap sòti men. W ap sòti? Sòti m ap sòti. Men m pa pran ankò pou m pale ansanm avè w. Ou konnen m bezwen w. M pran pye mòn m al lakay divinò m wè ke w pa antò e sa k fè ke w wè jounen jodi a m bese m. Zobrino please. Gade. M mande w. Ti blan te gentan di m sa wi. Ebyen, m mande w anpil eskiz paske m gentan konn tout bagay, m te sòti, m konn tout bagay, m mande w anpil eskiz. E patnè m ou ye, n ap rete patnè, men m mande w anpil eskiz. E m pa konn si w padone men. Ya, m padone w, Bondye ki Bondye. Ebyen ok. Li padone w. Bondye beni w frè m. Ya, M kontan sa wi papa. Yes.